Bonjou, bonswa, byenvini sou kanal pa w la, se Kevin Simple. Jodi a m vin pale nou de kèk sekrè ki kache sou WhatsApp ke ou menm ou poko dekouvri yo. Jodi a mwen vin pale w de li. M ap montre w kèk sekrè ki kache sou li. Anvan m kòmanse videyo a, m ap di nou al abòne avèk chanèl la epi peze ti klòch notifikasyon pou w pa pèdi okenn videyo m ap lage. Pou w se premye moun ki gade videyo sa an premye. Epi m ap di nou tou, jèm videyo a, epi tou fè yon kòmantè, kite si videyo a rive sou nou, epi kite yon kòmantè pou nou, pou nou ka fè plis videyo pou ou. Epi san pèdi tan, n ap pase nan prensipal videyo a. Lè n fin download WhatsApp la, n ap moute sou li. Pa m nan se yon WhatsApp FM li ye, mwen, m ap itilize sou telefòn mwen. Ke m pral montre nou kèk sekrè ki kache nan WhatsApp sa. Epi n ap moute, n ap peze pou foto pwofil la, epi n ap peze more. Lè n fin peze, n ap peze paramèt. Epi lè n fin peze li, epi n ap desann anba. Nou prale nan konvèzasyon screen. Epi lè n fin peze konvèzasyon screen, nou prale nan aksyon ba. Epi n ap peze. N ap wè l parèt konsa. Sa se kòman nou ka mete, nou ka chanje stil, nou ka mete koulè tou, nou ka mete koulè ladan l. Ke foto pwofil la, lè w ap ekri moun nan, lè w moute sou kontak moun nan, sou WhatsApp pandan w ap ekri l la, ou ka kwoche sa. Depi w kwoche li, w ap wè foto moun nan parèt. Pa egzanp, m kwoche li, sa vle di foto moun nan p ap parèt. Ni si m pa vle pou non moun nan parèt tou, m ap peze sa. Epi foto moun nan p ap janm, non moun nan p ap parèt. Epi si m pa vle wè kote m ap fè apèl, kote pou m fè videyo, m pa vle l parèt sou telefòn mwen, ke mwen m ap peze l tou. Epi yo tout ap retire sou li. San pèdi tan, m ap montre nou lòt toujou. Epi si m pa vle wè kote ou wè moun nan ekri anba estati, anba pwofil WhatsApp li, kote li ekri yon bagay. M panse kote ou ka ekri nenpòt bagay ou vle, kote, pa egzanp, kote m montre w la, kote m fè flèch la, m montre nou. Pa egzanp, mwen vle retire l, m pa vle moun wè li. Epi m ap peze sa, epi l ap retire nòmal. Epi si m bezwen met koulè tou ladan l, san pèdi tan, men ni kote m ka mete koulè anba l. Anba kote ou wè tou vè la, m ka mete ti koulè anba l, m fè l byen bèl. Epi n ap fè bak, epi n ap peze la. Lè n rive la, m pral montre w kijan lè w voye yon mesaj ale pou l deve parèt, pou l ka kwoche. Sa vle di m ka mete l yon lòt fason ke ou menm ou vle. Pa egzanp, m moute sou li. Epi, m peze sa. Men ni sa vle di li parèt yon lòt fason. M ap peze sa, m montre w yon lòt bagay ki kache sou li toujou. Ke sa m ka mete stil kijan pou mesaj la ye sou telefòn mwen. Pa egzanp, m peze transparan. Men ni li parèt tou transparan. Epi m ap desann anba. Epi si m peze sa, m ka met koulè sou li nòmal. Sou premye fason l te ye a. Si m peze l. Epi sa se kote ou ka mete koulè, nenpòt koulè ou vle, sa se kote ou ka mete koulè sou li si w bezwen mete koulè. Epi n ap fè bak. Epi nou prale nan konvèzasyon. Epi n ap rive la. Sa se kote ou peze pou ekri moun nan. Sa e kote ou ka mete koulè sou li. Tout sa yo, sa e kote ou ka mete koulè. Sa vle di si w ka chanje stil sa, ou ka chanje stil kote ou peze l la. Pou w peze konvèzasyon an. Epi m ap peze l. Pa egzanp, ban m met pa m nan. M mete pa m nan. iOS 14. Pa egzanp, m mete l, men ni l ap parèt konsa, konsa sou ou. Ou menm si w pa renmen l konsa, ou ka chwazi youn nan sa yo pou mete telefòn ou. Se yon bagay trè senp. Epi n ap fè bak, n ap fè bak, n ap fè bak. Epi se videyo sa m te, se kèk, se ide sa m te pote pou nou. Si nou renmen videyo a, m ap di nou pataje videyo a, kite yon kòmantè pou nou. Epi tou, n ap vin ak plis bagay pou nou. Si nou renmen ide sa m sot pale nou la. Ebyen, n a tande vwa sa nan yon lòt videyo.